Sa k gen la YouTube? Tout moun mwen yo ki sou kanal la, ki subscribe, mèsi dèske w fè pati la. Jodi a, kòm nou konnen, semèn sa la, toque de queda fini. Vle di sa nou rele Ayiti couvre-feu a, li fini. E bagay yo ap reprann aktivite yo lantman. Kòm nou konnen fò moun retounen nan aktivite yo. Ou konprann? Bagay yo vin yon ti jan beze, kounye a pa gen ret nan kay. Al travay. Ou konprann? Mwen yon ti jan okipe. Mwen pa ka prezante videyo mwen gen pou m prezante nou jodi a. Mwen te jis vle fè yon senp ti pale ansanm avèk nou. M ta renmen sèlman jodi a ba nou yon ti konsèy konsènan de l'homme savoir, ok? Paske nan nasyon nou rele ayisyen an, nou gen yon seri de moun, moun sa yo e je sais tout yo ye. Ou konprann? Yo p ap imilye pou menm yon minit, si yo pa konn yon bagay pou yo annik di, a, m pa gen ide de kisa w ap pale a. Eksplike m. Yo toujou konnen. M pral ba w yon egzanp. Ou gen dwa ap pran, ou gen dwa ap eksplike moun nan yon bagay, li te mèt nan lòt lang, wi. Li te mèt nan lòt lang. Moun nan di w konsa, ou di yon mo ki nan yon lòt lang, keseswa espanyòl oubyen anglè. Ou di l, ou konprann sa m ap di w la? Li fè, yeah, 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 m konprann, wi, m konprann. Pandansetan l pa konprann anyen, men li jis pa gen imilite lakay li pou l di ke li pa konnen osinon l pa konprann sa w ap di a. Li vle asime ke l konnen. Ok? Epi lè w mande l, ok, ou konprann sa m di a? Wi. Ok, kounye a pou l eksplike l, li pa kapab. Osinon, si w di yon mo, ou di l, ou konn sa m vle di w la, pa vre? Paske gen moun ki gen abitid, lè y ap pale, si yo pale plizyè lang, e sa depan de ki lang yo domine plis, yo gen tandans a foure lòt lang ladan l, ok? Nou wè se wout la la y ap travay ladan. Wi, moun yo gen tandans foure lòt mo ladan. Dèfwa ou ka di yon mo, moun nan pa konprann, li pa di anyen. Lè nou konprann sa m di a, eskize, wi, ki fè se yon vye abitid m genyen, ki fè lè m ap pale m foure tèl. Mwen di, a non, monchè, pa gen pwoblèm. Men ou konprann, pa vre? Wi. Ok, kisa mo a te ye? Ou vle di tèl bagay? Manti, li pa konnen. E konfrè m yo, sa yo rele Ayisyen, m ta renmen pataje ti mesaj sa avèk nou. Ou wè, lè ou mete w ba, ou aprann plis. Ok? Ou aprann plis ke lè w pran pòz je sais tout. Petèt, gen yon moun ki gen dwa pataje yon enfòmasyon avè w ki te ka chanje lavi w. Men piske se yon je sais tout ou ye, li di, a, petèt misye ka gentan konnen. Nou konprann? Petèt misye ka gentan konnen sa m pral di l la, so sa pa enpòtan. Men ou podyab ki pa t gen yon ide, ki pa t konn de kisa yo pral pale a, men se imaj sa w te pwojekte, tout moun panse w konnen. Konprann? Se pou m di nou, sa k fè m pran ti egzanp sa, se pou m ka rive kote a ansanm avèk nou ki se nan konpani ki rele TLC, Total Life Changes. Ok? E jis pou m ka rive la avèk nou. Paske gen anpil moun, yo toujou pran pòz konesè yo lè w ap eksplike yo bagay la. Kijan yo ka fè kòb depi lakay yo, kòman tout sa yo fè nan konpani an, konpani ap ba yo 50%, yo toujou di w konsa, o bagay sa e tankou a mwen wi li. Yo pa menm ba w tan pou w eksplike sa w ap di a. Konprann? Otomatikman yo tande si w vle enskri moun, ou ka enskri moun, w ap fè plis kòb. Paske se yon bagay ki rele network marketing. Sa vle di, mache an rezo. Si w ap tradui l, e sa sa vle di. Ok? Men, kòm Ayisyen yo twò konnen, yo pa gen imilite. Lakay yo pou yo jis tande sa moun nan gen pou di a. Ok? Sa vle di, yo pa ba w tan pou w prezante opsyon yo, twò konnen epi kisa w wè apre, yo nan benyen chen. Ou konprann? Lè ou menm ou te fè sakrifis, tan ou te gen pou w sakrifye nan biznis lan, ou sakrifye tan, li menm ki pa t gen ase pasyans pou l te fè sa, kounye a la, li vin wè w mal. Ou konprann? Li vin wè w kòm ènmi li. Sa k fè sa? Paske lè w te pran tan w pou w te entwodui l biznis lan, li te pran pòz je sèt ou l. Alafen, kisa? Ou kite moun nan, ou bay tenten an vag, paske imajine w, si w ap pataje yon ide ansanm avèk yon moun, w ap montre moun nan kijan pou l fè lajan. Ou konprann? Ou pa gen menm imilite pou w menm tann. Ou konprann? Sa vle di, m pa wè a kisa nou te ka konpare w menm. Mwen menm, si yon moun prezante m yon bagay, menm lè m pa enterese. Ok? Menm lè m pa enterese, omwen, m tande moun nan, ok? Omwen m tande moun nan, poukisa? Paske m gen dwa pran pòz m konnen, epi m pa konnen vre. Nou konprann sa m vle di nou an? Ok, sa vle di, jodi a la mwen yon ti jan okipe, e anpil aktivite mwen pou m prepare videyo a, na ekskize mwen. E m ap rive sou nou lòt semèn si Dye ve. Moun ki enskri sou kanal mwen yo, mèsi pou sipò la. Konprann sa k pa enskri yo tou, mèsi pou sipò paske menm lè w pa enskri, e sa pa deranje m. E jis ou wè ke sa m ap pale a pa enpòtan pou ou, petèt ou ka gen vi w stab deja, sa pa enpòtan. Mèsi de tout fason. Sa vle di, kit ou enskri, kit ou pa enskri, kit ou gad videyo ou pa, m felisite nou, moun ki enskri yo, epi n ap rete konekte pou m pataje plis ansanm avèk nou, ok? Mèsi pou tan nou, epi tout moun ki te gad videyo a, m apresye sa. Si w nouvo sou chèn sa, ou poko abòne, abòne. Si w renmen mesaj yo, tcheke lòt videyo yo, ba l on like, share li avèk fanmi w ta renmen. Nou chak la, gon moun nan fanmi nou, nou ta renmen vi l chanje. Menm lè li menm dèfwa l pa sou fè sa, ok? So, n ap wè nan pwochen videyo. Ciao.